M ap tann. M ap tann. Yes. M ap tann. Wid Sage. Menm lè yo di mwen p ap anyen, m ap tann jou pa m lan. Menm lè yo di mwen p ap marye, m ap tann bag pa m lan. Menm lè yo di kay moun pou m rete, m ap tann kle kay pa m lan. Menm lè yo di mwen p ap vwayaje, m ap tann rezidans pa m lan. Gen de kote w ap viv zanmi, depi w pa genyen ou san valè. Respè se pou bay tèt ou, chache konnen kòd lavi a, aprann viv ak sa w genyen. Fè baz, jodi a la, lè nou rive nan fèt sa a la baz, se dega nou pral fè. Ah monchè, ni mwen menm tou monchè. M pral tèlman manje lòt bò a, m pral tèlman bwè, monchè, m pa konn misye ap gen bagay pou l ban nou. Monchè mwen menm, jan w wè m di w la la, se dega m pral fè. Depi m rive lòt bò a, sou deblozay m ap kanpe, dayè yo konnen se yon nèg ki fòkè m ye. Ah, tout moun konnen, m konn sa fòkè, men baz, fò w chapewo nan bagay moun yo tou baz. Tout moun deja konnen w nan vil la. Ou se yon nèg ki bay pwoblèm tout kote w ale. Nan tout fèt w ale, w ap bay pwoblèm. E gen yon bagay moun yo pa janm konprann. Yo te toujou konprann Bouki se egare l egare. Bouki pa t janm egare. Non. E konfyans li te fè Malis. Wi, egzakteman, egzakteman se sa. Monchè, ni mwen menm tou la baz, m pral tèlman bay lòbèy la, m pral tèlman fè bagay. Monchè, misye p ap gen bagay pou l ban nou, pase Pèda bay pwoblèm twòp. Lè l al nan bagay moun, li gaspiye moun twòp. M pral gaspiye misye jodi a. Enben, e sa l ye. Jodi a la, tout bagay planifye. Tout bagay. M ap tann. Wid Sage. Jodi a, sa pou nou pran bonè, fèt papa ta, m pa gen dwa an reta ladan l, paske misye te envite nou. Ann gaye la, nou al kraze fèt sa jodi a. Monchè, kraze plat, plat. Sa l jwenn nan pran. Mwen m di w ap kraze tout fèt la plat, plat. Monchè, m di w la gen yon fèt la, papa Da envite nou la. Ladann nou prale. Kraze nou pral kraze. Gade, wè nou pral kraze fèt la, sa nou jwenn sou wout nou n ap pran. Dayè, ou te wè lè w al lakay la. N ap brase manje, pa t gen gwo kiyè. Menm gwo kiyè, sa nou jwenn n ap pran. Sa nou jwenn n ap pran. Mwen menm chodyè m jwenn mwen m ap pran mwen menm. Ay de moun ap fè fèt, se kòb ou gen. Ou konprann? Nan moman, nan bagay di sa a, nan peyi di sa a, yon moun ou chwazi w ap fè fèt, ou envite nou, fò n al kraze monchè. Se vrè ti konsèy m ka ba nou mesye. Si nèg la ap fè yon fèt lakay li, papa l ap fè yon fèt lakay li, chwazi envite nou, se paske l gen anpil respè pou nou ti mesye. E m panse ke si n al nan fèt nèg la, se jis n al kolabore avè li, se pa, nou pa gen entansyon nou kraze fèt la, jis al nan fèt misye, e felisite l dèske li envite n nan fèt la. Wi, n ap felisite l. Wi, lè l fin jwenn nou kontante, epi n ap felisite l. Nou te gen bagay nan fèt la. Bon, kote w pale, ann ale, ann ale. Sa k pou di misye nou pa t ap felisite l? Mesye, se sa m ap di nou, se yon onè. Ou pa prale? Ou pa prale? Ann ale, ann ale, ann ale. M ap prale nan fèt la, m ap depeche nou fè dezòd. Ann ale, ann ale. envite nou fèt la, wè bagay? Sa nan pa kraze nou, mesye. Nan pa kraze la. Bwè n ap bwè, nou pa nan kraze non, n ap kraze. N ap bwè tout sa nou jwenn n ap pran. Deblozay, nou rive. Ebyen baz, nou pral kraze bagay yo la. M te deja pale avè w, nou pral gaspiye vè sa la. Bonswa, bonswa, kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman sa ye? Jodi a nou nan reyalite a la. Jan m te di w la, nou t ap tann jou a, jou a rive. Jou a rive, jou a rive. Jan m te di w la. Nou la, n ap fè tout afè nou nan lòd e disiplin, avèk prensip. Malgre depi nan wout la, nèg yo di nou t ap gate. Li pa posib, mesye, li pa posib. Nèg yo vin nan bagay ka moun yo pa konn kote yo ye, konprann. Y ap goumen tou wi. Malgre nou te di n ap gate bagay sa. Non, mesye, Tande, èske, gade, kontwole pou mwen, kontwole pou mwen. Kontwole pou mwen si l pa pi fò. Fò nèg yo konnen se nan fèt yo vini, pa nan envite yo ye, se pa serye. Gade pou mwen si l pa pi fò. Gade, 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 gade. Bagay sa m di fò. Fò ou kite bagay sa, paske nou te gentan pale kòman nou t ap fè l. Anben wi, anben tande wi, l ap gate, men fò ou kite bagay sa. Kite bagay sa. Paske li pa bon paske nou te gentan pale deja. Anben wi, nou te gentan pale, èske fò la pa pi bon? Men y ap mezire. Anben wi, anben y ap mezire menm. Anben e sa men ap bagay pou y ap mezire. Y ap mezire, y ap mezire, y ap mezire. Mesye, kòm tout e zo l ye, kòm tout e zo ye, n ap degaje nou menm. Gade, wè, e wi ki fè l wi menm. E wi ki fè l non. Wi ki pi visye. Li te bay nou fin planifye konsa. Pou la wè pou sa pi gwo. Ou wè sa ki rive nou mesye? Depi nan wout la m pare nou. Depi nan wout la m pare nou. Li pa bon ditou. Ah, mesye. Depi nan wout la m pare nou. Li pa bon ditou non men. Tout mwen. Ah, mesye, ah, mesye. Mesye, jere sa, jere sa, mesye. Li te nan fèt, nou se nou k ap gate, mesye. Li pa posib sa, mesye. M pa avè w. Mwen ki koz sa, ou menm ki koz sa, wi. Ou menm ki koz sa, ou vin nan fèt w ap goumen pou, w ap goumen pou, w ap goumen pou vyann. Ou menm ki koz sa, wi. Sa, se ou k fè li. Ou menm, ou menm, ou menm. M pa janm vin nan fèt avè w. Fò w kite visye. Ap vin nan priyè la. Non, visye, ou visye twòp. Wè, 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 m ap tou pa nan fèt la ankò, m ale. Pase. Chen.